Bondye beni nou. Non pa m se frè Gabson Dorisca. Jodi a nou vin trete yon trè bèl sijè pou ou ki debat sou lasante. Anndan sijè sa maten an nou genyen ke pou nou wè de fwi ke nou pa kapab melanje. De fwi ke nou pa dwe melanje. De fwi sa yo dirèkteman ki se papay avèk sitwon. M konnen gen moun gen dwa te konnen ke yo pa janm melanje papay avèk sitwon. Konsa tou gen moun gen dwa te konnen ki pa t janm konnen ke yo pa melanje fwi sa yo ansanm. Ebyen maten an, se rezon sa ki fè nou prezan chanèl la maten an pou nou pale yo ke poukisa ou pa dwe melanje fwi sa yo, e ki rezilta w ap jwenn lè ou melanje fwi sa yo ansanm. N ap kòmanse konsa avèk sijè a maten an. Papay avèk sitwon pa melanje. Poukisa? Lè ou melanje fwi sa yo ansanm, oubyen lè ou fin fè kombinasyon fwi sa yo, oubyen lè ou fin fè yon ji avèk papay avèk sitwon, lè ou fin bwè li, l ap fè lestomak ou ap brile ou. Sa se yon rezon ki fè ke nou pa dwe melanje fwi sa yo. Lè w fin fè ji avèk li, ou gen dwa fin bwè ji a epi dirèkteman ou santi ke lestomak ou pran brile w, lestomak ou ap brile w, ou pa ka sipòte lestomak ou tèlman ap brile w, enben se rezon sa ki fè se fwi sa yo ki vin, lè ou vin melanje yo ki fin fè lestomak ou ap brile w konsa. Sa se premye rezon ki fè fwi sa pa dwe melanje. Dezyèm rezon nou pral wè ki fè fwi sa pa melanje, ki trè senp. Dezyèm rezon, lè w fin melanje fwi sa yo, li vin pwovoke yon bagay nan kò w ki rele eksè de bil. Se rezon, sa se youn nan rezon ankò ki fè nou pa dwe melanje fwi sa yo. La grande kesyon ke nou pral poze ansanm, nou pral wè ke kisa ki eksè de bil la. Enben, eksè de bil la se yon likid li ye, yon likid ki amè. Enben, fwi sa yo, lè w melanje yo, yo vin pwovoke likid sa nan kò w. Se li menm, e likid sa yo bay non pote bil la. Enben, lè yo di w eksè de bil, eksè a li menm, se li menm ki vin yon antesedan, oubyen ou ka pase eksè sa pa yon lòt non ki se pwovoke. Sa vle di li vin Oubyen ou ka mete nan plas eksè a ka mete ogmante. Sa vle di lè ou vini melanje, ou vin bwè ji sa yo ansanm, ou melanje sitwon avèk papay ansanm, li vin ogmante likid amè sa a nan kò ou. Ebyen likid sa li menm, ou ka mande kote likid sa soti? Ebyen likid sa dirèkteman lè ou fin melanje fwi sa yo, ou fin bwè yo, likid sa li soti dirèkteman nan fwa ou. Sa vle di de fwi sa yo lè ou melanje yo ansanm, ou gentan wè ke li fè de efè nan kò ou. Premye efè li fè, li vin fè yon efè sou lestomak ou. Kote li fè lestomak ou ap brile ou, ou pa ka sipòte lestomak la tèlman l ap brile ou akoz de fwi sa yo ke ou melanje. Epi li fè fwa ou bay yon likid ki gen yon koulè jòn oubyen ki gen yon koulè wouj ki ka varye nan koulè li. Sa e rezon ki fè mezanmi nou pa kapab melanje fwi sa yo ansanm. Fwi sa yo, yo pa melanje ansanm. Gen plizyè lòt fwi ki pa melanje ansanm. Men jodi a nou wè sèlman de fwi sa yo ke nou pa kapab melanje. Fwi sa yo, yo toujou bon, nou ka toujou itilize yo. Se pa di m di nou pa itilize yo nan lè n ap sèvi, oubyen pa itilize nou lè n ap fè bezwen oubyen lè n ap fè bagay ke nou bezwen. Men fwi sa yo, nou konnen gen yon règ, gen yon mach a swiv nan tout bagay. Se sa k fè fwi sa yo, yo pa melanje. Se règ yo, yo menm, yo pa kapab melanje. Papay la, li ka melanje ak plizyè lòt fwi. Sitwon an ka melanje ak plizyè lòt fwi. Men papay ak sitwon, toujou evite mete yo ansanm, toujou evite melanje yo, paske li pa bon pou kò nou, li fè efè sou kò nou, li fè yon efè ki pa bon, ki vrèman pa bon pou sante nou. Enben, se la nou rete pou maten an. Se la nou kanpe a, nou fèmen avèk sijè a ke nou t ap pale ansanm, ke nou t ap debat ansanm sijè sa maten an. Pa bliye sijè a ki se papay avèk sitwon, de fwi sa yo ke ou pa ka melanje. Non pa m se Frè Gavens, mwen te kontan avèk nou maten an. Bòn jounen dans le Seigneur, ke Bondye beni nou.